Men nonm nan! Men machandiz frajil la! Men medikaman pou strès la! M anfòm, m anfòm cheri, m anfòm. Mezanmi gad on manman m gen. On manman, on manman pou tout moun. Ou manman tout moun. Mezanmi manman ou twò bon moun wi. Ou twò, ou tande yo di w bon moun pa dire sou tè isit. Ou tande yo di w bon moun pa dire isit. Ou twò bon moun wi. M konn sa manman, m konnen w pa ka move moun tou. M konnen w pa ka move moun tou. Enben m la wi manman, m la. M konnen ba yo la, ba yo la nan kay la la pa fin twò dous non. Sitou ou konnen nan fen mwa yo la konsa, nan fen mwa yo kay la, kay la yon ti jan blanch, razè manman. May mwen aparèy mwen yo tonbe sou bouda. Hein? Oh, non, yo bay kanè, wi manman. Yo bay kanè, e mwen yo poko bay. Yo bay tout timoun lekòl la kanè nèt, sèl mwen yo poko bay. Monchè manman, s on bagay, s on bagay konplike. Sa fè m di w s on bagay konplike manman, paske yo bay tout timoun lekòl la kanè nèt, sèl mwen yo poko bay. Pou ki rezon? Paske m fè mwayèn 8. Èske w konprann? M fè mwayèn 8, y ap mennen envestigasyon. Y ap mennen envestigasyon pou yo wè sa k fè m fè mwayèn 8 la, pou yo wè kòman m fè fè mwayèn 8 la. E sa fè yo poko ban m kanè pa m nan. Bagay serye wi manman, bagay serye. Yo bay tout timoun lekòl la kanè nèt. Sèl mwen yo poko ban m kanè pa m nan. Paske m fè mwayèn 8, yo di yo wi, y ap mennen envestigasyon paske m pa konn abitye fè gwo mwayèn sa yo. Se mwayèn 3, mwayèn 4 m konn bay. E se pa manti non manman. E pa manti non, se ti mwayèn sa m bay, mwayèn 3, mwayèn 4. E lè sa pa bon menm m bay 2. Lè bagay yo mye, m bay 5. Ou konprann? Wi manman. M ap kite yo, n ap kite yo fin mennen envestigasyon. Paske mwen menm s on bon grenn, s on bon grenn bagay la m ye, yo p ap jwenn, yo p ap jwenn prèv. Non m pa pran poul, m pa pran poul, m triche. M triche, m pa pran poul manman. Ou konnen m pa jan de timoun sa yo, m triche. Triche m triche, m pa pran poul. Enben oke manman. Enben nenpòt bagay la m ap fè w konnen. Nenpòt bagay. Si yo kenbe m, si yo kenbe m, ou mèt konnen ou pa nan mwayèn 8. Si yo pa kenbe m tou manman, m ap jere mwayèn 8 la rèd rèd. Enben oke manmi cheri. Enben oke, m ap kite yo mennen envestigasyon. Oke dodo, si w gen yon bagay, ou te di w ap jere m. Enben oke, nenpòt bagay la w a rele m. Oke cheri, oke manman, pran swen tèt ou wi. Pitit gason renmen w anpil. Oke. Ay. Mechan yo pa ka manyen. Mechan yo pa. Manman. Sonia. Manman, ou pa tande madan Louko, madan Louko akouche? Sa w di m la? Madan Louko akouche? Men wi, madan Louko akouche wi. Kilè l akouche la? M tande depi semèn pase. Mwen m pa janm konn sa non. Mezanmi. Ah, m byen kontan pou li. M byen kontan pou li pase e pa de mizè madanm nan pa pase non. Mezanmi, pou jan madanm sa t ap soufri pou l fè yon pitit. Wi manman. Ah, depi ke m kwè madan Louko marye avan m wi. Li marye avan m. Depi lè l marye l ap chèche yon pitit, podyab li pa kapab. Oh, m kontan pou yo. M kontan pou yo. Bèl timoun wi. Bèl timoun. Ou sot wè yo? Ou sot wè yo? Eh wi, m sot wè yo la wi. M sot wè yo. Waw. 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 Sa k waw konsa? Sa k waw konsa? Kè m arete se waw. Waw. Sa k waw konsa? Jan m wè bagay la ye la, manman pitit mare vant. Pral gen zen nan vil la. Louko! Kote Louko fè la? Louko, vin pran timoun nan mwen. Ou konnen senti m ap fè mal. Vin pran timoun nan mete kouche mwen. What? Hey! Jesus is Lord! M ap fè w lontan la. M ap fè w lontan. Lontan m ap fè w la. Li gentan ale wi. Li gentan ale wi. Li gentan ale. Alo. Ti Nene. Mesye Louko, mesye Louko, ou prè? Ou prè? M rate l. M rate l ti Nene, m rate l. Mesye, sa vle di ou pa pran l menm? Menm nan pye, menm nan men ou pa pran l? Non ti Nene, m pa gentan pran l. M pa gentan pran l non pitit gason mwen. M pa gentan pran l non. L ale. Ah, mesye Louko, monchè. Mesye Louko, men lè l ye m rete la. Men lè l ye m vin chita nan salon an la, m poko al dòmi. M ap tann nouvèl epi e sa w ban mwen. Ti Nene, ou pa bezwen enkyete w, m ap tann li ankò. M ap tann li ankò pitit gason m. Ah, mesye Louko, monchè. Dat ou nan lame sa, kote w aprann tire? Se pa fòt mwen gason m. Sa vle di maten li la m poko dòmi m ap tann nouvèl epi ou ap di m ou pa pran l menm. M konnen l ap tounen. Mwen, mesye Louko a, m ap pran l kanmenm. Ah! Sa misye gen la maten an? Ay. E, Sonson. Ti Nene. Apa m tande ti pitit la k te vin kote w la avan ya la. A m tande li gentan kite w. Monchè, Ti Nene, li kite m wi papa. Bon, men, mennaj pa fò semèn. Mennaj pa fò semèn ou menm, ou menm jan a sè w. Non, Ti Nene monchè, e pa menm bagay la. Gloria li menm se li ki pa vle ret avèk nèg li yo, men mwen pa m e yo k kite m. Epi sa fè tifi a kite m, e paske e manman m wi, manman m ka leve men sou tifi a. E paske manman m ka le tifi a fè, ki fè tifi a fache l kite m nan. May mwen te jere l. Monchè. Mwen se may mwen pa t ap kale l wi. Mwen se may mwen pa t ap kale l wi Soso. Wi, epi baz, ni manman l ni papa l pa janm leve men sou li non. Tifi a pa janm pran baton lakay li non, pou wè l la vin pran baton. Sa vle di timoun nan pa janm pran baton, li pa janm pran baton nan men paran l epi may mwen k vin leve men sou li. Ah monchè. Sa son frekan wi. Sa son frekansite wi. Men Ti Nene, Ti Nene, m santi ou menm ki di manman m sa wi. Mwen menm Soso, m pa t di sa non. Bon, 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 ou vin jwenn marenn mwen la. Ou vin jwenn marenn mwen la. Si w pa t vin jwenn li la, ou te ka di ok, mwen t di sa, men ou vin jwenn li la. Soso, mwen m son moun chanje men depi w di m pa di yon bagay, m p ap di sa non, Soso. Monchè, w odasye, monchè. E, ti mamoun. Soso. Ki manje w ap kwit jodi a? Ah, mayi blan sòs somon wi. Ah, m p ap manje mayi non mwen menm. M p ap manje mayi, ou pa bezwen retire pou mwen. M pa bezwen retire pou ou? Sa w ap retire pou mwen, ou mèt bay chen an li. M mèt bay chen an pa w la. Ti mamoun, m p ap manje mayi, sa w ap retire pou mwen, ou mèt bay Bingo li. Ou mèt bay chen an li, m p ap manje mayi. Dayè manman m di l pral voye kòb pou mwen la. Li pral voye kòb pou mwen talè konsa la. M pa vle. Men ok Ti Nene, pa gen pwoblèm. Ti Nene, manman w te di w l ap voye kòb pou ou? Wi Sonson, maten m te rele l, maten m te rele l, m di l voye yon ti kòb pou mwen. Li di aprè midi a l ap jere m. Ti Nene, e pa manman w sa m sot tande, m sot tande nan apèl a manman m la, m tande li di manman m, li di manman m li razè. M tande li di razè, li pèdi travay li, li pèdi travay li, m tande w mande l kòb, li poko konn kote li pral jwenn kòb la. E sa l di manman m nan apèl la. Sa vle di w tande manman m ap plenyen razè? Ti Nene, e nan chanm nan, e nan chanm nan m te ye lè manman m t ap pale a tati Roselande lan. Nan chanm nan m te ye lè manman m t ap pale a manman w lan. Èske w wè, èske w wè mesye? Ok. Èske w wè? Ti mamoun. Kisa? Ti mamoun, ki manje w di w ap fè a? Oh, Ti Nene w pa tande mayi m pral kwit. Oh, manje prefere m wi mamoun. Ah ah. E pa mayi, manje prefere m wi, retire pou mwen silvouplè. Ti Nene kwè talè a lè w di ou p ap manje mayi, bay chen an pa w la. Non, non, kòmsi m tande w di mali, mali, mwen m pa konn ki manje ki rele mali a. E sa fè m di w pa, m te mal tande, m panse mali. Ou di, men poutan e mayi. Monchè, odasye, monchè. M p ap fè anpil sòs non, paske yon sèl somon m achte jodi a, m pa achte de. Mamoun, ou mèt te ban m pa m nan blanch m ap manje l. Ou mèt te ban m pa m nan blanch m ap manje l. Di Sonson mèsi, ou t ap kite soumoun jodi a, ou t ap kite eklere. Mèsi anpil wi Sonson. Mèsi anpil, Bondye a beni w pou sa.